li gen 39 an, li fèt gen yon timoun 3 mwa, li bezwen kle kou, li se yon moun ki renmen nèg ki ba l ti kòb li chak mwa, men li pa gen pwoblèm kòb tou, ou konprann sa m di? E l womantik, li pa dakò nèg k ap fè bèk atè. Oh, Ti Samdi fon ti kanpe. E zanno w gen nan zòrèy ou bebe? Wi, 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 wi. Non m pa renmen gason ki gen zanno, sorry. Amen, no problem. Sorry bebe. Ou ta pral poze yon kesyon wi baz. Pablo ou ta pral poze yon kesyon wi. Non, paske li di si l bezwen ti kòb li chak mwa, se yon nèg ki pa gen papye pou l pran. Quant à moi, je me retire. Le rendez-vous encore, mesdames, messieurs, c'est pour demain. Que Dieu vous bénisse. Non, fon ti kanpe la. Kòman se yon nèg ki pa gen papye a? Kòman, talè, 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 talè. Poko, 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 poko. Pa kraze l, pa kraze l. Si l bezwen kòb chak mwa, kòman se yon nèg ki pa gen papye pou l pran? Sa sa vle di? Non, paske si li menm li gentan kouri di li pap ba moun papye. E mwen menm m pat vin pou sa non. Se yon nèg ki pa gen papye pou l pran, pou nèg la byen jere l. M ka reponn? M ka reponn? Wi, ou ka reponn cheri. Ou pa fè sa non, ou ka reponn. Ok, premyèman, moun, lè w di ke se moun ki pa gen papye a, e pou m pran se yo k pou bay lajan, non. Depi se gason ou ye, ou sipoze bay fanm lajan. Moun ta pran fanm Jeremi pou met bag nan dwèt li. Poukisa? Ou sipoze bay fanm kòb. Men le pwoblèm nan kounya ou pat mandem ki bò m sòti nan Ayiti a non. What do you mean kote w sòti? Sa pa enterese m, depi se Ayisyen parèy mwen w ye. Ah l byen di w wi nèg okay li ye gen de ba e sa l di w la e pa manti non m pa defann non men misye di w e nèg okay li ye. Pablo. Yeah bro, di yo sa gen la. E Jaris monchè pa di yo sa e nèg okay li ye tou anvan. E sa fè ri men se vrèman malere. An sa vle di w vle fè m vle fè m konprann si se nèg okay ou ye? Non, se pa nan sans sa. Non. M pran l jan w di l la, se konsa m reponn. Si ou menm ou kanpe ou di ou pap bay papye, epi ou bezwen nèg k ap ba w ti kòb ou chak semèn, w ap pran yon nèg, non, w ap pran yon nèg ki pa gen papye, w ap bay papye. Ban m di w ti bagay cheri, ki rapò lè w ansanm avèk yon fi pou take care yon fi avèk bay yon gason papye? Yo pa sou menm longè dond. Non, yo pa sou menm longè, men se jan w di l la, se konsa moun nan. Pa gen anyen, se kreyòl n ap pale, m pa di l oken fason. Papye avèk taking care of a on moun ou ansanm avèk li, ye de bagay diferan. M pa wè poukisa w ap melanje l, paske l pa gen plas li la.